Si w te prezidan peyi a, ban m 3 premye bagay ou t ap fè pou kòmanse geri peyi a. Ha! Monchè, si w poze m kesyon sa a, si w poze m kesyon sa a, monchè, w ap panse m se yon moun ki malad nan tèt wi, men m ap reponn ou. 3. 3 premye. Premye sa m t ap fè, lame. Paske yon peyi pa ka ap fonksyone san sekirite e fwontalye. Lame. Dezyèmman. Anvan w kontinye, ou di lame, e si yo di w ke, ok, ou di san sekirite, si yo di w, oh, yo gen polis wi. Polis la pa itil nan anyen, Lafrans gen polis, li gen lame. Tout peyi gen polis, gen lame. Ayiti e pa nèg gwo vant ou wè k ap plede penpennen, fè makak yo, anyen yo pa ye. Peyi, lame. Premye sa pou mete lame. Se di ke konbyen polisye gen anba a? Se di ke w ap kontwole Ayisyen ple ple pase sa m pa konnen. W ap gade yon nasyon ou gen 25 mil kilomèt kare, nenpòt 12 milyon abitan ladan l, prèske 382 abitan pa mèt kare. Epi, kounye a la, si gon deblozay, ou panse ti 9 mil polisye, 15 mil polisye ka arete yon pèp? Nimewo 2. Premye bagay la, e lame l ye. Se di ke si Dominiken vle anvayi Ayiti la, kisa ti polisye yo ka fè? Gwo pawòl w ap lage. Ou konprann sa m ap di w la? Jan w wè m di w la, premye bagay, solisyon an, lame. Dezyèm nan, diktati avèk yon ideyoloji de devlopman. Ou konprann sa? Ou byen konprann mwen? W ap elabore. E di ke diktati avèk yon ideyoloji de devlopman. Se di ke yon nèg, si w konnen se pou pòch ou, ou vin travay, ou deyò nan nenpòt fason, m pa pral nan pale tankòm bagay, gen timoun ki pral tande. Nan nenpòt fason ou deyò, menm jan Paul Kagame, Rwanda, Afrik de Lès ap fè l la la, nenpòt politisyen ki vin kouche atravè l pou met baton nan wou l pou l fè peyi l pa avanse, ou konn kijan w ap fini. Ou konprann sa m ap di w la la? Di diktati, wi. Men wi. Elabore sou diktati a. Wi, paske m ap di w yon bagay. Lè w kite yon, lè w kite yon pèp fè sa l vle, se lè l konn sa pou l fè. Ayisyen pa konn sa yo vle, ou vle lèse yo sa pou, ou vle kite yo fè sa yo vle. Ou konprann sa m di w la? Kote peyi a prale? Ou wè, eskize m wi, m al dirèk ankò. Fantom avan yè, li gen bon ti piti la, li di l si te Ayiti l te ye, li t ap kraze l, men pandan Sendomeng nan poukisa l pa kraze l? Ayiti e boko fatra. Ou pa ka kite, èdi ke moun nan pa ka fè jijman jan l vle, monchè ou gen pwoblèm. Aprann moun respekte moun. Nèg la gen tèt pa l, ou pa ka panse pou li. Se di ke si nèg la di w pa jwe ansanm avè l, pa jwe ansanm avè l, pwen ba. Si w ap fè yon bagay li di w li pa bon konsa bagay, asepte ide l la. Ou konprann sa m ap di w la? Se di ke Ayisyen an li genlè panse demokrasi. Se di ke yo di, woy, demokrasi, demokrasi, demokrasi sa pa egziste. Sa pa egziste, sa pa janm egziste, sa pa pral janm egziste. Ou konprann sa m ap di w la? Demokrasi egziste, se lè ou kite gouvèneman pyetine w fè sa w vle. Pa egzanp, ou panse mwen menm la, m an Frans. An Frans, yo rele Lafrans pays de la liberté. Ok? Ou panse si m gen yon dosye pou m anmède gouvènman an, ki pral mete gouvènman nan pwoblèm, ou panse pral gen demokrasi pou mwen? So menm ou panse ke se pou gen yon sòt de diktati an Ayiti pou bagay la mache nòmal? Tande byen, yon diktati, avèk ki sa m di? Yon bon ideyoloji, yon bon avèk yon moun k ap panse vrèman pou rive. Paske chak grenn Ayisyen fè sa yo vle anba, yon peyi pa fonksyone konsa. Se di ke yon nèg ou mete pantalon w twò ba, yo fè w leve l. Ou konprann sa m di w la? So ou panse ke l ap pi bon Ayisyen an renmen, ou pèp, se yon pèp oubyen pèp ayisyen an renmen kòmsi lè yo pè moun k ap dirije peyi an. Èske se sa? E pèp nwa menm ki konsa. Pèp nwa se konsa. E konsa yo ye, paske gade pou wè, si yo pa t soti an Afrik avèk mantalite yo a, yo ta chanje. Ou konprann sa m ap di w la? Ou pa wè, ou pa wè, ban m di w e pèp nwa konsa, ou pa wè nan yon travay, lè yon nèg, li gen manadjè l ki se nwa, li prèske pa respekte nwa lè nwa ba l yon lòd, men si se yon blan k pase l lòd la, à vos ordres. Se di ke fondamantalman lè w lekòl, yo pa montre w respekte parèy ou, yo pa montre w pataje avèk parèy ou. Dwa sivik la vrèman vre, yo pa montre w li. Yo jis montre w pi piti respekte pi gran. Men si pi gran ap fè yon move bagay. E ou pa wè se sa, ou pa wè se sa ki konn li yo. Men pwoblèm Ayiti, se sa k konn li yo, wi. Se sa, se sa k konn li yo ki pi mal, wi. Se di ke se yo menm menm k ap jwe nan tèt sa k pa al lekòl yo, paske Ayiti gen prèske 12 milyon abitan, se apèn si gen 3 milyon ki edike. Rès 9 milyon an sa w ap fè avè l? Rès 8 milyon an sa w pral fè avè l? Sa ki swadizan gwo vant ki pran pòz se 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 dwa yo te etidye, se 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 m pa konprann, se avoka yo ye. Menm la, menm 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 kapital Ejip yo pa konnen. Jan w wè y ap di yo yo se dwa yo etidye a. Sa di ke Ayiti a, yo pran sa k ti Ayiti a, Tan kòm, kòm li pa vwayaje, li pa konn anyen, y ap pase l nan tenten. Poukisa? Paske l edike. E lòt la li menm, li kwè l vre paske lòt la te fè de twa jou lekòl. Sa pa ta dwe egziste nan yon peyi pou l fonksyone. Tout moun dwe trete egalego. Nimewo 3. Ha! Nimewo 3, se ba jenès la yon libète pou l aprann chwazi metye li vle, moun li vle, fè sa l, fè sa li vle ki nan e chemen lalwa. Paske lè w ap gade ti jenès ayisyèn nan kounya, timoun yo pa gen chwa, yo oblije fè sa k pa sa, paske yo pa jwenn yon lòt mwayen pou yo soti tèt yo. Nèg yo kenbe timoun yo nan yon povrete tèlman minab e deplorab, timoun nan l oblije kouche avèk nenpòt granmoun, kouche avèk nenpòt sa l ye, e pou l ka peye lekòl li, sèdi ke edikasyon pa gratis. Èske w konprann sa m ap di w? E sa a tou, fò nou ta remete l jan Desalin te di l la, edikasyon gratis, epi timoun nan, chèche mete enjenyè nan peyi a, voye timoun yo al etidye lòt kote, ou konprann, depanse pran 15, m pa di 15 non, lè m pa di 15 lan, 15 mil timoun, pase Ayiti pwodui lajan pou yo pran 15 mil timoun pou di, a, sa n ap voye l nan branch lan la, miche se kadyològ, sa n ap voye l la pou l chèchè. Ou konprann sa m di w? Bon, m pa bezwen ap ranje bouch mwen konsa pou m di chèchè. Ou konprann? Pou l al, ou konprann? yon syantifik. Ou konprann? Depanse nan timoun yo paske nèg yo vle kondi yon pakèt bèt pou yo ka toujou domine. Èske ou konprann sa m ap di w la? Mete timoun nan wo, mete entèlijans li. Plis ou gen moun entèlijan nan peyi a, plis peyi a ap devlope pi byen.